gentan rasanble, fè asanblaj tout sa nou bezwen nèt pou nou kapab fè travay la. Menm lè la yon ti jan fè nwa, w ap wè siman nou prè, sa se semèl nou gentan fè pou nou kapab mete nan twou yo. W ap gade anba la, tout poto, wè, wè 14 poto byen mare. Epesè poto sèlman va fè 2 fwa epesè sa Leta li menm te prèske gen wè. Ok. Li yon ti jan fè nwa la. W ap ban m yon ti ekleraj avèk telefòn nan pou m ka pran. Sa vle di ke, wè, mwen mèt vini la, wè, fè yon ti avanse. Wè li? Tout bagay nèt gentan finaliye, kounya la se sèlman lendi si Dye vle nou oblije rete. Byen, ebyen, m swete ke tout moun ki pral gade videyo sa a, nou dirèkteman nan lakou Laskawobas, nou nan lakou lekòl Ispanyola. Institution Chrétienne Hispaniola de Lascahobas. Trè byen. Donk, nou vini tout eksprè pou nou te kapab non sèlman rekeye dè enfòmasyon epi fè videyo pou nou wè anplè sitiyasyon an jan ke sa prezante a. Jan ke nou te konnen nan maten an, te gen yon gran bri o nivo Laskawobas, sou tèren foutbòl la espesyalman, kote ke lig foutbòl espòtif o nivo Laskawobas te leve kanpe pou l te di non avèk yon kloti ke lekòl sa a oubyen enstitisyon sa a li menm ap arive fè sou rès tèren foutbòl lan. Donk pou l kapab, daprè eksplikasyon, se pou l kapab sove lekòl la avèk yon kloti ke l te gentan fè, jan ke nou pral gade l nan rès videyo a. Nou wè kloti la genyen yon pati ki vide ladan l, e daprè sa nou konstate tou, genyen posiblite pou rès kloti a li menm li ta vide. Donk nou genyen Maestro Luckner, se li menm ki t ap eksplike nou kòman sitiyasyon an ye e ki t ap eksplike kòman rezon an ye. Donk, Maestro Luckner, nou pa konnen si w gen yon dènye mo ke w ap di avèk piblik lan, si w t ap gen yon dènye mo, se kisa l t ap ye? Bon, mon frè, w ap eskize mwen pandan ou wè tout moun toujou ap rele, se toujou paran k ap rele nou, moun k ap rele nou sou afè lekòl la. Jan nou di l la, enstitisyon kretyèn Ispanyola, li la pou l sèvi tout moun. Menm jan madam Dalida, li pa viv nan peyi an, li bay tout li menm, tout kouraj li ak tout fanmi l k ap travay nan peyi etranje pou l ede jèn Laskawobas, kòm nou sot wè l nan egzamen ki sot pase la nan nevyèm nan, nou te gen yon pakèt, yon pakèt elèv ki te enskri. Nou te gen 218 elèv, men nou te rive avèk, enskri m kwè 200, wi, 213, e tout sa nou fè yo se pou Laskawobas. Se sèl lekòl nou te di l deja, yon sèl elèv nan lòt lekòl nan vil la, lajan l ka peye pou 5 elèv nan Ispanyola. 5 elèv nan Ispanyola. E si w ap gade etablisman an, li pral antre nan faz, bon, nou te gen dwa jwenn kòb, nou pentire, nou fè tout lòt bagay, men kloti an, li enpòtan pou nou fè. Ok? Sa vle di ke m ta di tout moun konprann ke se pou Laskawobas tout ap fèt. Se pou Laskawobas. Ni foutbòl la, se pou Laskawobas. Ni lekòl la, se pou Laskawobas. Nou tout ap goumen pou lajenès. Pa gon afè jan moun yo di an, rekipere tè non, pa gen bagay konsa nan dosye a menm menm. Se kloti an nou sot ap gade a ki tonbe, nou menm n ap sèlman refè kloti an pou n kapab asire nou lè yon elèv vin sou lakou an, paske imajine w nou kòmanse isi an katriyèm ane fondamantal, nou rive nan NS 1, n ap kontinye, n ap mache, nou prale vè lavan. Nou pa ka kite yon timoun nan jwe la, al apiye sou sa la epi pou l tonbe. Nou pa ka al mande Leta tou kouri vin fè l pou nou, nou wè ki pwoblèm Leta gen sè dènye jou. Nou konprann sa k ap pase yo nan peyi a. Men si nou menm nou kapab fè l, ke nou fè l, nou ede Leta. Se tou senpleman sa. Dakò, mèsi bokou. Byen, n ap raple w ke mwen se Patrick Dorval, jounalis radyo New Oriental FM, vis prezidan de l'association des journalistes Lascahobas, a savwa AJLC. Genyen yon bri k ap kouri maten an, avèk anpil etonman, nou te wè plizyè pèsonalite nan kesyon foutbòl Laskawobas la, byen detèmine, lig foutbòl espòtif de o nivo Laskawobas te debake bò isit lan nan yon kesyon tèren. Yo ta fè kwè ke ou antre sou tèren yo ilegalman pou vin ogmante kloti lekòl madam Dalida a ki twouve li dirèkteman do simetyè oubyen ba tèren oubyen lè w fin kite simetyè la ou rive bò mache a. Donk ou ka eksplike gran piblik la, fan Radyo New Oriental FM yo, fan paj radyo a tou ki pral gade videyo a e lòt moun ki pral gade, kòman ou ka eksplike kisa bagay la ye menm? Yon lòt fwa ankò, nou salye tout entènot, tout zanmi Radyo Oriental, espesyalman direktè radyo a oubyen PDG radyo a ki se David Baptiste, ou menm ankò ki deplase pou vin fè repòtaj sa pou nou. Nou salye tout moun Lascahobas, tout foutbolè yo tou, paske san foutbòl la, kominote a ap manke yon bagay, men san lekòl la tou, pa gen kominote a. Reyèlman vre, moun yo vini pandan yo mal konprann sa ke nou menm nou te gen pou nou te fè, oubyen sa nou ap fè a. Se kisa li ye? Se Leta te fè kloti sa w ap gade a. Wè? Avèk yon fè, wè, wè, wè jan l ye? Sa vle di ke gade lekòl la, gade kloti Leta te fè a, gade anba a, w ap swiv. Epi, avan ke m menm antre, wi, epi voye je w avèk 3 mèt, wè, kote n ap refè kloti a ankò. Kloti sa a tonbe. Li tonbe nan yon pozisyon kote nou pa kapab kanpe gade l, ni di Leta vin refè l pou nou ankò. Paske, tèren an se vre, se tèren, jan moun yo toujou di li, ki te gen konfli sou li. Men nou menm nou pa antre nan afè konfli tèren. Se pa sa nou vin fè isi an la. Etanke responsab lekòl la, Madam Dalida se li menm ki fondatris, mèt lekòl la, li p ap viv Ayiti. Si nou kite sa a tonbe, lekòl la pati, li tonbe tou, se kòmsi nou pa gen sans de responsablite. Kisa nou te fè lè nou wè mi sa a, li pati, li tonbe? Premye sa nou fè, nou ale lameri, paske nou konn se meri an, se majistra yo ki okipe yo de tout byen piblik nan komin nan. Nou pale avèk yo, yo voye reprezantan yo vin gade, yo menm tou yo deplase yo vin gade, epi apre sa yo voye yon enjenyè ki fè pati meri an vin gade sa k ap fèt la, li di nou fòk mi an refèt pli vit ke posib. Epi yo ba nou yon otorizasyon, yon papye ki di wi fòk nou fè l. Mwen ale lajistis, sa vle di ke kounye an la, lè nou ale lajistis, epi nou rive, nou pale avèk jij depè, yo deplase, yo vin fè konsta legal, ke tout bagay, yo vini yo gade, epi nou travay. Sof ke meri pa t di nou pou nou te chita avèk yon lig espòtif, non. Majistra pa t di nou sa. Ok? Si majistra te di nou chita avèk lig la, nou t ap chita avèk li davantaj. Ok, men kòm se yo menm ki gen responsab tout byen leta nan men yo, nou konnen tout sa ki gen, si sa e leta ki envesti ladan l, se avèk lameri pou nou jwenn, avèk lajistis pou nou jwenn. Paske li tonbe, se pa nou k lage l atè. Ebyen kounye an la, nou travay. E si w ap gade nou travay nou fè a la, nou gentan lwen. W ap wè nou fin fouye kanal la, nou gentan fin fouye tout twou yo deja. E tout poto nou mare. W ap gade pou wè yo menm yo te mete prèske yon 6 a 8 poto pou yo te fè yon kloti. Nou menm nou gen 14 poto, nou gen yon fondasyon ki nòmal, ke enjenyè ki vin etidye tèren an, li pran sòl la, li gade li, li wè li, li sa k dwe fèt. W ap gade pou ale jis sou deyò, isi konsa tou vè ladwat, ou sot pran vè lagoch, w ap wè poto yo nou mete yo dri dri dekwa ke pou sa pa repete ankò. Sa li menm se lik sòl la. Sa li menm se yon tè ranbleye ke yo te fè travay la. Tè ranbleye a li pa t ap kapab kenbe mi an. E si w pral moute pi wo a, w pral gade pou wè, tout mi sa yo, tout nèt detache deja. Tout pral tonbe. Ok? Men nou menm nou pa kapab kanpe konsa. E pitit nou yo k ap vin lekòl nan men nou an? E si nou ta kite yon timoun apiye sou yon mi, epi nou gade nou wè mi an tonbe ansanm avèk li, li tonbe anba. Sa rive deja nan Dèlma, kote kay tonbe avèk elèv, kote mi tonbe avèk elèv. Men nou menm nou pa ka gon lekòl pou n gade pou si yon elèv te apiye sou sa la, imajine w. Kounye a la nou menm nou ta pral pote tout kou kase a, men non, nou vin fè yon kloti ki nòmal, ki reponn. Menm lòske kounye a la ta gen match foutbòl k ap jwe, moun ki anba yo mèt apiye sou sa kòmsadwa, paske li reponn, se yon mi de soutènman ki reponn avèk aktivite sa yo, kote ki gen pèp. Men daprè deklarasyon ke nou arive jwenn bò kote kèk moun nan popilasyon an, Yo ta fè kwè ke plan an se pa yon plan pou nou rekipere oubyen pou nou sove kloti la, men se yon plan pou nou ta pran rès tè ki rete deyo a. Oh non, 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 pa gen sa menm, pa gen sa, pa gen sa, pa gen sa ditou, ditou, ditou. E si Leta li menm on lè, li ta wè petèt li pa p regle yon bagay serye reyèlman vre sou sa l ap fè a, li ta di l ap bay yon pati ki lye l, sa se Leta ki konnen ki sa l ap fè, byen petèt se nou menm ki alapòte ki kapab fè yon inivèsite. Si yo mete l nan tèt nou pou yo ba nou, n ap di mèsi, men nou, nou pa gen plan sa pou nou pran. Nou pa gen plan pou nou pran. Non, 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 non. Paske gade depi wè kote nou fè yon kloti. Ah non, nou pa gen plan sa. Mwen menm pèsonèlman, m pa gen plan sa, m pa gen may sa. Men kisa w ap mande, w ap mande avèk lig espòtif la oubyen antite ki konsène yo, kisa ke n ap mande egzakteman? Bon, mwen menm sa m ta renmen pou mesye ki nan spò yo konnen, Laskawobas se pou mwen, Laskawobas se pou yo. Foutbòl la se pou Laskawobas, lekòl la se pou Laskawobas. M panse si lekòl la pa t gen espas, epi yo te menm mande yon ti kote pou n te fè sa konsa, yo t ap ba nou l. Ebyen, meton ke kounya la, se yon travay n ap fè pou yo tou. Paske sa n pral fè a, n ap fè l pou yo tou. Pou yo menm tou, oke? An nou fè yon sèl pou n kapab fè travay la avanse, pou lekòl la kapab avanse. Men si dosye a ta rive lajistis, èske nou genyen de dokiman legal pou nou pouswit dosye a? Bon, se pa dokiman legal la an swa ki pral fè ke yon dosye ki kapab rezoud an ami pou l rive lajistis. Si mesye yo rive lajistis, se yo ki gen nan tèt yo kounye a pou yo rive lajistis. Men se yon bagay ki kapab rezoud nan yon chita Gaëtan, Maestro Luckner, nan yon chita rès mesye yo ansanm avèk madam Dalida Jeune, epi nou rezoud pwoblèm nan. Men si yo vle se lajistis, alò kounye a sa pral vin yon lòt bagay. Paske lajistis li menm, li gen jan l trete afè l. Ok, men zanmi gen jan yo trete afè yo. Men nou menm nou fè yon bagay prèske la an ami wi la. Paske sa nou pral fè a se pou yo. Vwala. Èske ou gen lòt pati ou ta vle eksplike sou. Yeah, nou kapab moute pli wo, nou kapab gade. Atansyon pou dlo ap moute la. Atansyon. Nou remake mi sa li vrèman panche. Wè tout mi an nèt, li ale, li tonbe swa se. W ap wè ke tèlman mesye pa t mete, pa t fè yon bon mi, se nou menm ki oblije pete sa la a pou si dlo a ankò vini, pou l pa fin devase nou nèt, paske tout sa la nèt te tonbe. Se ranbleye, w ap wè menm bwa sa la a, li te tonbe jan sa ye. Ou konprann? Kounye a la, w ap gade pou wè la a, tout mi sa yo. W ap gade jan tout sa yo tonbe la, bò isi an la. Si w ap gade, menm pou m rive bò twalèt la, ou wè mi an gentan detache. Ok. Ok, si w pral gade nan kwizin nan ankò, sa li menm li plis vizib toujou, ou kapab gade pou wè. Wè. Yon kwizin ki fèt, yon mi, li gentan detache deja, tout bagay nèt, pou mwen pou kapote pou mi an tonbe anba. Sa vle di, sòl la pa t trete, li pa t fè anyen. Kounye a, w ap gade travay ke nou ap fè la a. E, ou mèt vin anndan pou wè.